Gwo bonjou, bonswa ansanm avèk tout moun ki sou chanèl la. Nou salye tout abòne nou yo. Jodi a nou vin moutre ou kòman ke pou fè yon separasyon koulè. So m ap just fè yon ti logo ansanm avèk nou. Epi m ap moutre nou kòman pou nou fè separasyon koulè a ansanm avèk li. Se byen senp, se byen fasil. So, an nou kòmanse. M ouvè Corel Draw, gen Adobe Photoshop, gen anpil lòt lojisyèl ou kapab itilize pou kapab fè sa. Mwen menm m itilize Corel, m itilize Corel pou mwen fè sa. M itilize Corel Draw pou mwen kapab fè sa. Ok, e m panse ke nou pral fè yon ti logo ansanm, epi tou m ap montre nou kòman pou n fè separasyon koulè la. Ok, ban m retire wonn nan, m ap repran, m ap refè yon lòt wonn. Ok, si toutfwa nou ta enterese, nou ta renmen konnen kèk bagay nan Corel, n a fè m konnen sa nan kòmantè, e mwen menm m ap montre nou anpil bagay lè ke n ap fè enpresyon mayo. Ok, se senp e fasil. Kisa n ap fè? E logo a, m p ap fè twò gwo bagay. M ap sèlman pran yon A, pa egzanp. M ap tape A la. M ap tape A. Epi, m jis fè yon ti agrandi li. Epi, m bay A koulè jòn, pa egzanp. Ok. Konsa. M peze P pou l ka nan mitan. M peze P pou sa ka nan mitan tou. Ok. Kounye la, m gen yon logo. Pa egzanp, m gen yon logo konsa. Yon A ansanm avèk yon wonn dèyè li. Egzanp, kisa ke m ap fè kounye la? M ap gwoupe yo ansanm. Si toutfwa ou menm ou pa gen laptop, m panse ke w ap kapab al yon kote pou sa menm, epi tou y ap fè sa pou ou. Ok? E nan adrès kote ou wè m ba nou, anba deskripsyon videyo a. So, m panse ke n ap jwenn tout bagay sa yo. Ok, kòman ke pou nou fè yo. Ok. Kounye la, pou mwen set up sa. Kounye a, mwen gen sa. Mwen gen logo a la, m gen paj sa ki vid, m gen paj sa ki vid, m gen paj sa ki vid. Ok, ban m retire sa. Ok, m gen paj sa ki vid. Ok. Kounye la, e se 2 sèlman, kòm m pa bezwen 2 dènye paj yo, se 2 paj m ap bezwen paske se koulè jòn nan ansanm avèk koulè gri a la ki dèyè l la. E m ap retire. Ok. Kisa ke m ap fè kounye a la? M ap pran yon T. Ok? Nou ka fè l nenpòt jan. Nou gen dwa fè l a, yo gen dwa fè l pou nou avèk yon ti kwa. Konsa tou, yo gen dwa fè l ansanm avèk yon ti trè, nenpòt bagay, just pou yo kapab set up li. Ok? Kounye la, m ap pran yon pi gwo font. M ap pran Arial Black la pou l ka pi byen parèt. Ok. Mwen mete T sa la. Ok, kounye a mwen pran règ mwen, m depoze l la konsa. Epi tou m pral duplicate T sa. Pa egzanp, m pral duplicate li la. E m fè kontwòl plis. Epi tou m avanse l la. Ok. M just avanse l. M ap avanse l pou li ale sou menm liy nan. Ok, kòm mwen gen règ la deja, m ap bat pou m fè l tonbe sou menm liy nan. Pou yo tonbe sou liy nan dirèk, pou lè m ap fè separasyon, m pa gen pwoblèm. Ok. M ap mete anba T a. Ok. Sa la konsa. Epi sa li menm, m fè sa la konsa. Ok. Rete swiv. E pou lè w ap fè separasyon pou ka byen konnen kòman pou fè l. Ok. Pou pa fè erè. Ok, m panse ke li dwat la. M ba nou ti zoom ankò. Ok. M panse ke li dwat la. Ok. Kounye la, kisa m fè? M gwoupe de sa yo. M gwoupe yo. M fè kontwòl G, m gwoupe yo. Epi tou m reduplicate li ankò. M fè kontwòl plis. M reduplicate li. Epi kounye la, mwen vire l konsa. Wè? Yo tout tonbe sou menm liy. Ok. Nya sa, fò m pran tan m la pou l desann. Pou l desann byen nòmal. Ok. Pou li desann. But pou m pa pran twòp tan, ban m mete sa la. Règ sa la. Pou m ka byen set up li. Ok. M panse ke nou wè jan ke m ap fè l la. Rete swiv videyo a. Abòne ansanm avèk chanèl la pou nou kapab konnen plis ansanm avèk mwen. Ok. Jan w wè sa ye la, bon, m pral fè sa. Wè. Jan sa ye la konsa. Ok. Ok. M ap kole, m ap fè li kole nan sa la. Ok. Wè jan li ye? Li kole ansanm avèk sa. Ok, n ap tounen. Sa tou, m pral kole li ansanm avèk li. L ap tonbe menm jan ansanm avèk sa la. Mete l la. Wè? A di yo menm jan sou liy nan la. Tou lè kat menm jan sou liy nan. Ok? Ok, tou lè kat menm jan sou liy nan. Si m ta pran yon lòt règ la ankò, m depoze l la, w ap wè se menm bagay la. Ok? Tou lè kat sou liy nan, menm jan. Kounye a, kisa m ap fè? Lè m fin fè sa, epi pou lè ke mwen m pral save imaj la pou m pa gen pwoblèm, m ap just pran yon triyang la. Retounen, ok, m ap just fè doub klik sou rektang lan la. Ok? Fè doub klik sou rektang lan la. Epi, kisa m fè? M seleksyone yo ankò, epi m gwoupe yo. Rete swiv videyo a. Apre sa, kisa m fè? M just fè kopi. M fè klik, klik dwa, epi m fè kopi. Ok? Epi m al nan paj 2 a. Epi tou m fè paste. Ok? A di si m tounen sou paj 1 an, w ap wè pa gen diferans, wè? E kòmsi anyen pa bouje. A di tou lè de gentan tonbe a plon la. Ok? M ap kite youn kòm orijinal. M ap kite youn pou kòm orijinal. Ok. M ap kite sa la. Sa se orijinal la. Orijinal paj la. Ok. Kounye la, pou A a, kisa m ap fè? M prale la, nan paj 2 a. Kounye a, m ap rekopye sa ankò. M ap rekopye sa ankò. Epi m pral mete l nan paj 3 kounye a. Baw! Ok. Kounye a m gen 1, 2, 3. M just kite premye a pou orijinal la. Epi tou dezyèm nan, kisa m fè? M klike sou li. Epi tou kounye a m al la. Epi tou m ungroup li, m degroupe l. Kisa m ap bezwen? M ap bezwen sèlman, m ap bezwen se sèlman A. Epi tou, m ap klike sou wonn nan. Epi tou m efase wonn nan la. Oubyen m voye wonn nan blan. Ok? Dèyè l. Oubyen m efase wonn nan nèt. M efase wonn nan. Apre sa, kisa m fè ankò? M regroupe l. Kounye a, m mete sa nwa. Ok? M mete A nwa kounye a. Bat pou lè ke n ap fè separasyon an pou li pa souke. Ok? Pou ekriti a pa souke, just pou nou pa gen pwoblèm. Ok? Kounye la, kisa m ap fè? M ap ba li nwa, paske se pou m fè dekoupaj oubyen devlopman selon sa m pral fè a. Kounye a m voye sa nwa. Rete swiv videyo a. Ok? M voye sa nwa. Epi tou kounye a m regroupe l ankò la. M regroupe l. Sa vle di m fini a sa. Kounye a m al nan 3. Kounye a m te pran, kòm m te pran A nan 2 a, kounye a m al nan 3. Epi kounye a kisa m fè? Mwen pran, mwen peze kounye a, epi tou m degroupe yo ankò. Rete swiv videyo a, abòne ansanm avèk chanèl la pou ka konnen plis bagay. Ok, kisa ke n ap fè kounye a? Mwen te fini sòti nan 2 a, epi m rive nan 3 la, kisa m fè? M te deja degroupe l, epi, kounye a sa m fè? Kounye a, m prale tire A paske m pa bezwen A ankò. M etire A la, epi kisa m fè? M voye sa nwa kounye a. Ok? Epi tou sa m fè sèlman kounye a, m annik gwoupe sa ankò. Ok? Kounye a, kisa m fè? Men premye imaj mwen an, men dezyèm nan, men twazyèm nan. Se senp. Kounye la, kisa m ap fè? M ap just save yo. M ap just save yo pou m mete yo sou laptop la. Epi lè pou m al sòti yo, pou m al fè enpresyon. M sèlman rete pou m fè enpresyon an, m ap just save yo sèlman. Ok? M ap just save yo. Ok. L ap mache la. M ap sèlman save yo. Apre sa, kounye la pou m al fè enpresyon an. Epi tou, pou m pral montre w kòman pou set up li. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, paske sou chanèl sa ou pral aprann anpil bagay. Èske nou wè? Nou wè? Ou wè jan ke li parèt byen nòmal. Ok? Ok. Sa vle di m save A sa pou kò l la. M pral ba l yon non. Make sou desktop, mete l A. A1. Ok. Epi wonn nan ankò, m te deja gwoupe l. M fè menm bagay la pou wonn nan. M pral save wonn nan tou. Epi, m kapab mete sou desktop la, apre sa pou m fè enpresyon an. Epi m pral montre nou kòman sa ye. Ok? M just save li toujou. Mete sa A2. Epi m save li la. Kounye a 1 an. E m save li tou. Paske se imaj sa m ap bezwen li tou. E m ka save li. Sa va depann de ou. Men m konseye w toujou gen imaj sa bò kote w, paske sa k pral nan telefòn nan p ap fin nòmal pou ou, ok? E l ap enpòtan pou w ta gen imaj sa bò kote w pou w kapab byen fè li. Ok? Kisa m fè la kounye a la? Epi mwen just save sa la. Mwen save li tou. Se senp e fasil, sèlman se bon sans pou fè l. Si toutfwa ou pa ka fè l, e w ap jwenn, m ap met adrès la nan deskripsyon videyo a avèk kèk nimewo telefòn pou w kapab jwenn moun sa yo, w ap rele yo e yo menm y ap fè sa pou ou byen vit, byen fasil. Ok, m save sa ankò. Rele sa A3. Ok, m sòti. M sòti kounye a. E m panse tout nèt sou desktop mwen an la. Men yo la. A1, A2, A3. Kounye a, m sèlman genyen pou mwen fè enpresyon an. Lè mwen fin fè enpresyon an, lè sa ke mwen menm m pral montre nou kòman pou nou set up li. Kòman pou nou set up li, epi konsa ke n ap gen posiblite pou nou konnen anpil, anpil bagay ansanm avèk mwen. M panse se senp, m panse se senp, sèlman m ap tann ou. Abòne ansanm avèk chanèl la, nan leson k ap vini yo, mwen ap montre w kòman pou set up yo. M gentan montre w kòman pou set up li sou laptop la, kounye a m gen pou m montre w kòman pou set up li tou e nan screen nan, epi tou pou fè l. Nou pral fè sa ansanm. Abòne, pataje, pataje, konsa ke m panse ke n ap kapab aprann plis bagay ansanm. Se te zanmi w, Ti Guyen Gaspito, so n ap rekwaze nan yon lòt.